E Romanes, bon, m ap salye ou, men avèk anpil tristès, avèk dlo nan zye pou sa k ap pase e anba a la, Romanes. Bon, m eksplike w sitiyasyon an byen. Genyen 3 gwoup ki anvayi zòn plèn ke m pral sitiye pou ou a. Gen gwoup Kanaran ki pase sou wout 9, travèse pon, ki travèse pon Rivyè Griz lan, gwoup Kanaran. Genyen gwoup Kwadèmisyon Chen Michan ki pase pa Babankou, anba Lawous. E genyen gwoup Gabriyèl ki sòti Site Solèy, ki ap avanse sou wout 9 lan, bò zòn Ipawè pou antre Fontèn. Nèg yo gentan antre nan zòn yo, yo anvayi Divivye, Masyal, Dorigòl, Lawous, Blancha, Tènwa, Baryèfè. Tout zòn sa ke m di w lan la, yo nan mitan 3 gwoup sa yo. Nèg yo ap mete dife, y ap koupe tèt moun, chak moun yo rankontre, koupe tèt boule. Genyen de moun ke m pa vle site non, moun mwen konnen ki gentan tèt yo koupe e yo boule nan zòn Masyal. Gen moun ki anndan kay ki pa ka sòti ankò. Gen timoun ki anndan kay. Romanes. Wi, wi, wi. Sitiyasyon li vrèman, li vrèman, vrèman difisil paske moun yo pa ka sòti, gen zòn Dirivye, Fontèn, Masyal, Baryèfè, Lawous, Blancha, yo antoure pa 3 gwoup de gang, yo pa ka sòti. Plis lopital Fontèn nan, ou konnen ki gen anpil timoun, ki gen anpil malad. Wi, m sot tande li. E sitiyasyon, pa gen okenn cha ki vini pou pote sekou. Se yon bagay sistematik e li trè politik sa k ap fèt lan la. Se, ou wè yo anvayi Kafou, zòn Rivyè Fwad, an menm tan yo anvayi zòn anba Laplèn nan, se yo fè moun yo ap sèvi kobay. Ou imajine ke pou yo kapab jistifye fòs entènasyonal, fòs miltinasyonal pou antre nan peyi an, yo pran de Ayisyen, y ap fè touye Ayisyen parèy yo, moun de menm klas sosyal, moun ki nan menm mizè, menm malere malerèz, moun ki deja pa kab viv, se yo menm ankò, youn ap touye lòt, se menm fanmi. Chen Michan se moun Kwadèmisyon, moun Kwadèmisyon se moun Blancha, moun Blancha se moun Damyen, se prèske yon sèl fanmi an pou youn ap touye lòt. Se menm jenosid Rwanda a ke nèg yo ap repete ankò nan peyi a e ke nou pa gen pèsòn ki pou pote sekou avèk moun yo nan Laplèn. Se tèt k ap koupe, se kay k ap boule, men nou pa konn kiyès ankò pou nou di. De tout fason, se konsa sitiyasyon an ye Romanes. E bon, mwen menm m pa konnen kote fanmi mwen ye, paske mwen menm m gentan sòti, m deyò, gen plizyè fanmi m ap rele, e kominikasyon pa ka pase, m pa konnen si m gen frè m, m gen nyès, m gen neve anba, m gen kouzen, m gen yon kouzen m avèk plizyè timoun li ki sou wout 9 la, yo kwense anndan yon kay, yo pa ka sòti. Mwen genyen lòt frè mwen, m pa konn ki kote yo ye. Se yon sitiyasyon ki ekstrèmman, ekstrèmman, ekstrèmman difisil, Romanes. Bagay la difisil. Mèsi anpil, Patrick. Mwen pa twò lòt moun lòt kote. Mèsi bokou. Dakò.